Sa k ou chita konsa? Ou gen pwoblèm? Se sa mwen ansanm ak ou la. Y ap pale avè w, w ap fè rizib. Kontinye fè rizib. Lè pwoblèm nan monte nan gòj ou e tou fè w konnen. Petèt si w mouri m a byen kontan. Ou serye lè w di si m mouri w a byen kontan? Non, se jis yon fason pale m wè si w te ka pale di m non. Ou gon bagay ki fè w mal? Ok, kòm ou fòse m m ap di w. Gen yon bagay ki pase lòtrejou nan baskèt la. Fò w di m te konnen nan baskèt la. M pa konn kilè w te konn jwe baskèt, ou cho konsa, ou pa konn ni danse. Sa sèlman konn danse ansanm avè chante. Kijan pou m pran mo sa yo? Mo dankourajman oubyen mo de soutyen? Li pa ni len ni lòt. Di m non, menm ti nèg la ankò? E li k ap ba w pwoblèm osinon? Ki ti nèg? Jay wi pitit. Lòtrejou, Jay envite m pou n al jwe baskèt, epi ki rezon ki te fè l te envite m al jwe baskèt la, se pou l te ka deklare m ke l renmen m. Hey! Chofè, mete m atè! E sa k mete w nan eta sa k fè w prèske mouri la a? Egzakteman! Zanmi ret zanmi, li pa gen dwa deklare m, konprann. Kòman fè li pa gen dwa pou l di l renmen w lan Flory? E li menm, e pa moun li ye? Hein? E pa relasyon sa yo k ap pi bon? Lè moun nan te de zanmi, bon, len konnen lòt, ok? Ni ti defo, ni ti kalite, e ou menm ou pa renmen Jay? Alo. Hey baby. Mwen devan wi. M dèyè Aïché, ou mèt avanse. Ok, m ap vin kote w. Anfòm wi. No. M pa konnen. Pou m klè avè w, m pa ka di w ni si m renmen l, ni si m pa renmen l. M pa konn si se abitid oubyen si se lanmou. Sitou nan moman an la, m vin plis abitye ansanm avè l. Epi gon lòt zen ankò. Touye m non, touye m, touye m. De lòt ti patnè m toujou ap goumen avè l la. Sa se dezyèm seri a. Bon m pati pa m nan. Ou pap vin pase m nan rizib la. Depi w ap pase m nan rizib, m pap di w. Non sista, se jis yon fason pale. Konn kiyès m ye deja? Ok. Lotrejou lè m t ap sot jwe baskèt la, malgre m te fache, m annik wè jenòm nan, m te mete m trè cool, li mande m pou m akòde l kèlke minit. Pa di m ou pa fè l? Chila, wi. Nou te kòmanse pale. M pa konn sa k pase, m vin chanje konpòtman m ansanm avè l, nou fè echanj nimewo. E depi le jou, m santi m pa menm jan ankò, m santi m pa rayi l ankò. Ou te rayi? Ban m di w ti sè, ou pa t janm rayi l, ou te jis ap fè kapris. Ou te renmen ti nèg la, sa se depi premye jou ke w te wè l. E ban m di w yon bagay, sa w santi pou ti nèg la fò anpil. Se sa k pèmèt len ak lòt vle fè lòt mal. Ban m di w, mete koze lanmou fitif sa yon kote tande. Li pa fitif ma chère. Paske si l te fitif, m pa t ap santi sa m santi pou li an kounye a. Paske oparavan m pa t janm santi anyen pou li. Okontrè m te konn itilize Jay pou m te fè ti gason fè jalouzi. Ebyen se sa k lanmou an m di w. Len vle fè lòt mal pa kont nou renmen. Ou sur ke w anfòm? Wi m anfòm, wi. Epi ou anfòm epi ou pa janm pase lakay lan? E pa fòt mwen non, toujou pandan m tap sòti m te fè aksidan, but te fò mwen te kraze, sa fè m pa gen nouvèl men sa pye m pa bon tou fè m pa ka mache pou m t al lakay ou. Erezman se telefòn nan ki kraze. Wi erezman se telefòn nan. Mal frape m nan pa osi grav ke sa, sèlman m pat ka, m pa vle fè efò sou li, m pa mache. Ok, apre sa ou te manke m wi. Mwen menm tou ou te manke m. Malgre ke mwen ou vle chanje avè m. Ou vle chanje kòman? M pa konprann non lè w ap pale de vle chanje. M vle chanje paske ou pa panse avè m ankò, ou pa pase lakay mwen. Ou nan panse m, kisa k fè w kwè m pa panse avè w? Wi m panse sa. Ou panse sa? E ou konnen ke m renmen w anpil. Wi m konn sa. Ok. Sista ban m di w, pran swen w ok, pran swen w, pran men w pou w ka viv lavi w tande ak koze fitif sa. Antouka, m ap eseye tande w menm pou yon sèl fwa, men. Amèn, amèn, amèn. E ban m di w ankò, si Jay ap mande m renmen, e m gentan konnen lòt jenòm nan, depi nou kòmanse pale, kanmenm l a pral di m li renmen m. E kisa w panse m ka fè nan ka sa? W ap jis swiv kè w, sè tou. Swiv kè w. Epi anyen ankò. Jis trankil. Ouh! Antouka, mèsi. M ap tou rive kote Jennifer. Tande sa m di w la, swiv kè w. Ok. Jennifer, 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 Jennifer. Bon, tifi sa m ap mande kòman. Oh! Pa bliye si w jwenn li nan wout di ke w renmen l tande. I love you. Ou manje, tout bagay anfòm? Wi, m kapab di tout bagay anfòm, Dieu merci. Ok. Nan semèn nan m gen pou m pase kote w pou m ka jere w. Ok? Pa gen pwoblèm. Jere tout bagay. Tankou tout bagay, depi sa w vle pale konsa. Ou konnen deja. Ou konnen. Ok. M pap tèlman rete non. Ah, ou prale? Paske m gon bagay enpòtan m pral regle la, m pap tèlman rete. A di gon bagay ki plis enpòtan ke mwen? M pa di gon bagay ki pi enpòtan ke ou, men m pap tèlman rete. Non, ok, pa gen pwoblèm. Dakò. Ebyen, ann ale non, mete m devan. Dezole cheri, m pa kwè m ap ka al kondi non. Kounye a akoz de pye an, m pa kwè m ap ka ale non cheri. Ebyen ok cheri, m ale, yon lòt fwa nou pale. Ok. Kèt mesye. M pa ka konprann mwen non menn. Aprè lè manzè te konn bò kote m m te konn santi m alèz menn. Kounye a se kòmsi m twouve ke l anbarase m. M te ka sòti al kondi l vre men e pa fasil. M siyen twòp dokiman epi pou m ka soti m wè kote m jwenn Max menn. M ka eksplike Max jan bagay yo ap pase. Hey Akim. Mwen. Anfòm wi, ou menm? M la, kot mennaj ou? Li dèyè a wi. Ah ok, ou tou ale? Wi, m ap tou ale. Ebyen n ap pale. Dakò. Dakò. M panse ke m rive wi, fò m rele Jenny pou m di l m rive. Alo? M rive nan adrès kote w te ban m nan wi. Ebyen ok m ap tann ou. Devan baryè la. Ok. Sak cho? Sak cho wi. M pa kontwòl ou non mwen. Poze w pa ak bagay. Poze lakò w, m monchè sa mwen chita. Strong, strong. M pa wè w menm, m di bon fon tcheko menn. Ah men m la m poze epi apèn m ta pral fè kote w la wi frè m. Epi pandan m ap vini an m kwaze ak madanm ou, ki chans ou kite ale li sèl. Ah mwen m di manzè m pa ka mache, m di manzè m te fè aksidan. Oh kòman sa? Ah jis pa t anvi sòt a manzè menm. Men Jim, m pa kache di w fòk nou pale bòs, paske gen kalite bagay w ap kache m. Ah mwen, e pa kesyon de kache mwen. Kòm ou la menn, n ap tou pale on fwa. Wi, wè, jodi a fò w ban m prèv ke m pa kwè e de bon zanmi nou ye, monchè. A di, ou pa ka gen kèk bagay w ap kache m. E m konnen w renmen ti dam nan menm. Kounye a w renmen ti dam nan, di m sa w vle fè ak Chachou. Yo, men yo, ban m di w, wè la, swa pale de Chachou, pale de Chachou avè, epi aprè n ap met lòt ti dam nan vini. Non, men kounye a, e toulède mwen k ap dekontwole w la. W ap ba Chachou manti, w ap ban m manti. Akoz de ti dam nan, ou pa vle mete m klè. Wè tankou Chachou e pa yon kesyon de manti. M jis anvi ekate manzè de mwen ok. Bon, manzè sot vin la talè, m tande li di m lòt semèn nan l ap vin kote m. Li gen yon ti mwayen l ap pote men m p ap bon ti lè manzè vini m p ap pran l non men. Se yon fason pou m ka fè l fache men pou m ka jwenn tan men pou lòt demwazèl la baz. Ou madam, se la m vin sere an wi. Kòman w ye? Mwen byen wi, m la wi, ou menm? M la, m anfòm. Ann antre. Talè. Ok. Ti dam sa fò, fòk m regle avè l kanmenm. Bon, m rele mesye yo. Alo. Se Chachou. Wi, m ap vin kote w kounya. Pa gen pwoblèm. Ok. Men tou, lè mwen avè w te fenk zanmi, ou te rekonèt lòt ti dam nan non, ou ak Chachou nou te alèz, ou pa t janm met nan tèt ou ke ou vle ekate w de Chachou. Sa fè kounya la, ou vle ekate w de li, poukisa? Èske w gon lòt moun pou ranplase? Li pa ka lòt moun ke ti dam nan. Yo renmen ti dam nan wi men, pa poukisa m di w renmen ti dam nan. Si w pa t renmen ti dam nan, lè w konn wè l avèk lòt moun, m pa kwè w t ap fè jalouzi pou li. Depi w wè ti dam nan ak yon lòt nèg w ap fè jalouzi pou li. Yo, men. Yo fò w admèt men. Fò w konprann sa. Kiyès, ki gason pa jalou? Penenpòt ke ou pa moun nan men. Men w jalou paske w renmen l, pa vre? Ya. Men jis ban m verite a, monchè, depi w ap fè jalou pou fanm nan, sèke w renmen l. Men ou nan renmen fanm nan, di m kòman ou pral jere relasyon sa yo. Ah ben m pap baw manti sa va Chachou pral anba men ti manzè ap moute men. Pandan Chachou ap fè tout sakrifis, baw tout sa w bezwen. Ok m konprann lòt semèn li di lap vin la. M pral pale a manzè pou m eksplike l jan bagay yo ye ke nou pap ka kontinye men. Yo an pasan n ba Chachou kado. Ou konnen lòtrejou papa aprè lè nou te fin pale an men nan demen m deplase. M tap pale epi m pandan m voye zye m anba a men kiyès m wè kap vini demwazèl la papa. Ou pale avèl? Oh mwen ah m te met kran jou a mwen, m te tèlman motive. M pale a manzè, m te menm pran kowòdone manzè. Ah bon byen pase si w gen nimero telefòn li. Byen pase se lansman. Mwen byen wi. A ti pito manje se kote w vin sere la mezanmi. Ok e aprè sa e mennaj ou? Li byen wi e paw la? Bon pou mwen m ka di m prèske gen mennaj paske Jay ap mande m fè renmen. Mwen te gentan wè sa pou ou wi, paske pa janm gen yon bon zanmi gason. Depi w mèt, depi w wè e zanmi w, ou mèt tann li voye mande w renmen kanmenm. Sa w di a se vre wi, paske bon zanmi gason yo se toujou ra. Epi sa se premye pati nan istwa la, gen yon dezyèm pati nan istwa la. Ou raple w de zanmi mennaj mwen? Wi sa l genyen? E ban m di w, lòtrejou pandan m t ap sot jwe baskèt la, lè Jay te fin di m ke li deklare m bagay sa yo, Kounya, m te tou fache, m annik wè jenòm nan, m mete m trè cool, m dous kon siwo, pou m te ka pale ansanm avè l. Li te mande m pou m te akòde l kèlke minit, epi nou vin fè echanj de nimewo. Depi le jou m wè m diferan, m wè m pa menm jan avè l ankò, m wè tout konpòtman m te konn ba li lòt tan yo tout vle vin chanje nan men m la. E m vin kote w la pou ka ede m deside. M pa konnen èske m mèt rete atache avèk lòt jenòm nan oubyen Jay. Bèy kounya bèy yo gentan ap se sak fè wap imilye chachou konsa ou gentan gen lòt fanm a se nèg gason sa ou gentan gen yon lòt fanm pou ranplase yon fanm ou toujou ap bèy. Chè pa gen kesyon de imilye men so analiz nan men sa pou fè gade m epi gade chachou gad demwazèl la pou wè antre 2 medam sa yo kiyès si m avèl ka fèm bokou pi byen men e blòdè m wi mwen gen de bagay sot pou edem men. Lòt avèk chachou te toujou demoutrem son fanm ki toujou ap sakrifye pou ou ke w renmen anpil men konnen w paka vin pran pòz ti dam nan pi wo pase chachou. Pa di m pi wo non apa men m pa baw manti men manzè Bon frape konn kèm tout pi fò ke sakrifis sa chachou yo chachou fè la chachou pap janm gen kè pou lap gade w ak ti dam nan kap byen pase devan l non nèg tèlman bèy sa ka gen malè ladan ou mèt kwè m. Kisa w vle di pa la? Ok pou jan chachou ap depanse pou ou fè tout sakrifis pou ou konsa epi yo pou wap fanm nan lòt ti dam nan ap pase devan l ou panse lap gen kè pou l gade w konsa pa vre? Sa son lòt kalkil wi. A se mwen chachou m gentan analize m gentan wè ki moun chachou ye ti nèg pa panse chachou jan w wè l poze a e li konsa l ye li ka dedouble nan men w. Ni ou ni ti dam nan nou ka sibi. Alo mèt kwèm G. Bon jèn jan vre se li bon men li gen konsekans. Monchè an atandan menn sa yo pa e pa yo kap vin la menn kounya se wèm pral wè apa kòm m pral wè pou mal kranpse ti manzè a m metel nan kèm baz ya manzè frapem fò menn li rive sou mwen anpil baz. Eh m pa bezwen menm pale menm, m deja konn kiyès ou renmen. Men m ka ba w yon ti konsèy. Konsèy m te ka ba w, Mwen m wè Jay ap pi bon pou ou. Jay toujou la pou ou nan tout moman. Donk menm nan lekòl la depi w gen yon pwoblèm se pwoblèm Jay. Ou gentan rekonèt Jay deja, li konn tout abitid, tout abitid ou konn tout abitid li, l ap pi bon pou ou ke yon moun ou pa menm rekonèt. M konprann sa w di a, men ban m di w yon lòt bagay, se pa tout moun ou ka bouke konn. konnen moun nan, ou abitye ansanm avè l, men lanmou se pa abitid. Ok, se vre, sèt, m rekonèt Jay lontan, m abitye ansanm avè l, e m konnen ke li toujou anvi pwoteje m, li toujou anvi fè m de bagay pou ki fè m plezi. Men se pa sa ki pou pwouve m ke Jay renmen m vre, e se pa sa ki pou pwouve m ke m ap ka viv ansanm avèk Jay. Okontrè, m panse ke lè ou pa rekonèt yon moun, ou chèche konn ki moun li ye, nou chèche, len chèche konn kiyès lòt ye, len chèche konn abitid lòt. M panse ke relasyon sa yo plis dire ke relasyon zanmitay. Sa k pou di w ke Jay pa t ap fè tout sa yo pou l te ka pwouve m ke li se bon, pa kont li pa bon. Men lòt jenòm nan, m ka eseye konnen kiyès li ye, e si l mal, m ka eseye chanje l pito. Se pa sa w di an, se pa paske li pa bon non, men abitid pa fè renmen. Ah, m konprann sa w di an. Antouka, sèl sa m ka di w, deside sa w vle. Ok, sista, men franchman m poko ka pran bon desizyon an, paske jenòm nan poko menm di m li renmen m, sèt, men m gentan atann a sa. Men Jay, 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 jenòm nan, franchman si m pa ka deside m pa pran youn men m fè vi m. Se lanmou. Se lanmou. Se lanmou desizyon an ye. Antouka, m p ap rete non. M ap tou al yon fwa. M ap pale a mari w a salye l pou mwen. Ebyen dakò, mèsi pou vizit la. De rien, coucou. Mèsi. Antouka madanm, m ap tou ale nan kay mwen yon fwa. M pa konnen kilè n ap wè. M ta swete. Pase nan semèn. Nan semèn nan sa nan semèn kare. Bon tout tan mwen lakay. Yo, n ap tann ti manzè. L ap vin la? Y ap vin la, pase m pa kache di w. Fò w jere nou. Ja met yo n ap tann li. Ja, pase m raz wi frè m, m raz. Apre sa, sa w ap fè menm? Apre sa m poze, m pral lage deyò menn, m pral soti. M ap fè l yon fwa. Bon, apèn m sot lakay mwen, m pral sot deyò ankò. Sa a gen bon ti van monchè. Se talè menm. Madanm ou? Ba m nimewo a non. Alo? Se Jenny. Jenny? Oh. Ay di w gen kè w ap mande m kòman m ye ankò. Pou tout tan sa m fè m pa janm tande w, se kounya m ka di m anfòm. Ah, ou poze, bon m pa janm tande w menm. Ah. Ou konnen m pa t gen telefòn mwen te pèdi kou. Apèn m achte youn. Kounya la m oblije rele w. Kibò w ye la? So ak patnè m nan m chita la, ak Jerry. M te kwè m te di w konsa Bigo te byen avè l. An byen oke, sa pwouve m ke pawòl mwen pa gen valè. Ah, sa w gen la cheri? So ou toujou ap fache, poukisa la? An ben oke, bye. Hein? Alo? Alo? Sak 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 cho sak tonbe? Apèl la hein. Apèl la fè kaka ak kòl mò. Yo m ta yon fwa men. Ou gentan gate sanm la hein. Sak tonbe sak gen? Ann ale man. Kòm ou di wap soti m tou soti. Ann lage lage sa wè la lè m pati. Ma fè m nan ti minit yo mwen. Li manzè. Li la mesye. Sa gou frèt konsa? Li la. Sa k gen? M poze m. Sa pot pou nou? M gon misyon pou nou wi. Ou te di nou gon misyon pou nou men. E nou n t ap tann la wè. Kòm ou vini kounya pale avè nou. Ok, m pral pale avè nou, poze nou, sa nou gen? Oh, misyon di cheri, e de li n viv. Depi w gentan vin la cheri paske w gen yon solisyon but se pale rapid. Pale cho, pale cho, pale cho. Nou rekonèt demwazèl sa? Wi m rekonèt manzè. Ah monchè, ti manzè, bon li manzè toujou pase dèyè a frèm. Shit man. Manzè konn biten ligne dèyè w la. Di m non. Bon bagay. E nou konn sa n pral fè pou mwen? Nou poko konnen, w poko di nou. Poze m ap di nou, e pa mwen k ap pale. Yo, pale cho men. Tann mwen pale, e mwen k ap pale ansanm avè nou. Yo, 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 prese, prese. E pa mwen k bòs nou. Ou k bòs nou, nou konnen se ou k bòs nou men nou depi se di li ye, ban m di l. N ap tande w pale cho. Nou pral kidnape manzè. Nou sur nou ka banm travay la? Konbyen wap banm? Konbyen map ba ou? Nou pa konnen kòman m travay deja? Wap banm moso ladann nan pou mwen paske aprè midi an la menm cheri. Wè, wè, nan 15 minit la m ba w sa. Ok. N ap kidnape manzè, epi apre sa, rès travay la nan men nou. Ban m di w. Ban m moso nan kòb la. Ban m di w. Ou konnen nou pa travay gratis, nou kòb nou nou renmen sa. W ap ban m moso ladann cheri. Ou konnen lòt jou la ki fè nou pa deyò a la. Lòt jou ou konnen nou te fè yon gwo travay. Se sa k fè nou pa deyò a, polis dèyè nou. M pa bezwen konnen pil bagay n ap esplike m la. M pa bezwen konnen si polis se dèyè nou. M ban nou fè yon travay pou mwen, n ap fè l pou mwen. Anben oke. N ap jere w. Ou mèt ale. Sèlman. N ap rele w kounya nan 15 minit cheri m sou. M swete sa. Met kòb la prè. Ya respè. M wè w bèl wi. Mwen ka pran frap papa. Ah, m wè sa frè m. Pa gen pwoblèm, n ap mete, n ap mete nan. Yo, anpi n ap tcheke w fra wi frè m. Pase m pa kache di w, jodi a la frè m, fò m fè sa mache w fra wi frè m. Non, n ap tou pase n ale. Ya. Salut. Salut, kòman w ye? M anfòm, e ou menm? Anfòm. E aktivite w? Anfòm wi, e bò kote pa w kòman sa ye? Tout va bien, merci. Ok. Sa fè m plezi wè. Kote w prale w elegant konsa? Merci, but se kote yon zanmi m te ale, kounye a m ap tounen lakay mwen. E ou menm, ou toujou nan yon kwen? Se pa ke m toujou nan yon kwen non, m jis renmen sèl tou senpleman. Humm, bravo! M renmen sa. M ka di w yon bagay? Eh wi, alèz. Ou konnen w beaucoup plus belle lè w ap pale tout an souriant konsa? Wow! Merci. Sérieux, ou vrèman elegant a chak fwa w ap pale w ap souri. Sa fè w parèt beaucoup plus belle. Merci, sa fè m plezi tou. Plezi pou kisa la? M di w se yon verite m pale, se pa eseye charme non. Se verite ke m ap bay. Ok, merci. Seryezman, ou vrèman bèl, trè elegant a chak fwa w ap pale ke w ap souri. Ou fè m ri! Merci, ok, twòp pawòl. Twòp pawòl, poutan verite. Okontrè m manke di l. Silteplè ou kapab rete avèk jan de konpòteman sa? Ok, m ap fè sa pou ou.